Poutan m s on moniman ki pa an sekirite. Yo te fè m, yo panse yo fè m mal, poutan m s on moniman. Ou konnen yon moniman ki bò mete sa. Fèt sa k ap fèt YouTube, kòman nou ye? Kòman nou ye sa k ap fèt? Nou retounen ankò, nou retounen ankò vin fè yon lòt videyo reyaksyon. So, Chanèl la kòmanse ap pran ti pye, l ap mache pazapa, m renmen sa n ap fè a, m renmen ankourajman, m renmen sipò a, epi poutèt sa m ap toujou ba nou videyo, epi m ap toujou kontinye ba nou videyo. Jodi a m vini avèk yon bagay ki yon lòt bagay, yon lòt bagay, yon bagay diferan nou pral fè la, nou pral fè yon reyaksyon sou yon atis mwen fèk dekouvri sou entènèt la, mwen fèk dekouvri sou Instagram nan, epi m al sou YouTube li, m wè l gen kèk mizik li soti deja, l gen anpil lòt mizik, so nou pral gade atis sa, epi pou nou fè ti reyaksyon sa ansanm. Premyeman, m ap di w sa fè m ap fè misye, paske m ap fè misye poutèt ankourajman pou m ka ankouraje misye avèk paske m renmen travay misye ap fè a, paske misye pran sa l genyen kòm talan oubyen sa l genyen kòm skill, sa li renmen fè, li fè mizik lan. Menm si mizik lan ou ka di e pa bagay ki twò bèl, moun ap pase mizik lan nan rizib, moun ap jwe l, men li rive fè sa l t anvi fè a. Anpil moun gade l, anpil moun tande l, epi li gen yon YouTube channel, YouTube channel la gen yon bon valè abòne sou li, epi l gen yon bon valè view de mizik li. Li fè sa l dwe fè a. E sa m ap ankouraje nou tout, nou tout. Ou menm k ap gade m la, ou yon ti jèn, ou renmen fè videyo, ou renmen fè mizik, nenpòt sa w vle fè a, just fè li, pa okipe moun k ap di w ou pa bon, ou pa fò, ou pa konn chante, ou pa konn fè mizik, just fè sa w anvi fè a. Depi w pran plezi nan sa w ap fè a, ou deja genyen. Ou genyen, depi w pran plezi nan sa w ap fè a, ou genyen. Menm si e 2 grenn moun k ap gade w, e 3 grenn moun k ap gade w, se yon grenn moun sèlman k ap gade w. Oubyen menm si pèsonn pa gade w ditou, depi w pran plezi w, ou amize nan sa w ap fè a, ou mèt fè li. Ou gen kamera w, ou gen telefòn ou, olye ou chita gade lòt moun k ap fè lòt bagay, ou ka gade lòt moun wi pou ankouraje w, gade yon bagay ou renmen, enben konsa tou si w bezwen fè mizik, ou bezwen fè videyo, nenpòt sa w vle fè a, ou fè l. Dayè, entènèt la, li entènèt la pa free non, ou peye entènèt la, men poste yon bagay sou YouTube, poste yon bagay sou TikTok, poste yon bagay sou Instagram, li free, ou pa peye anyen. So, si w deside, si w gen lide pou fè ti videyo, fè ti kreyasyon, just fè li, epi poste li. W ap jwenn yon moun ki gade w kanmenm. Menm si se yon grenn moun ki gade w, w ap satisfè kanmenm. E sa m ap di wi, m gen satisfaksyon. Menm si e 2 moun, menm si e 3 moun, menm si e 5 moun, menm si e 6 moun, m gen satisfaksyon. Eben, e poutèt sa m pral fè reyaksyon sa sou mizik misye a pou m ka ankouraje travay misye a fè a, pou m ka di misye ke m renmen sa l ap fè a. Menm si mizik lan bon, menm si l pa bon, li fè sa l ap fè a, l fè sa l anvi fè a. Dayè ou pa bezwen e nèg siyon, ou pa bezwen record label, ou pa bezwen anyen kounye a, entènèt la. E pa entènèt la non, entènèt la pa free, but YouTube la, Instagram nan, Facebook la, e TikTok la, Twitter a. Tout bagay sa yo jis yon account, ou bezwen yon email address epi w anrejistre sou bagay sa yo epi w fè tout sa w bezwen, ou lage tout sa w bezwen. Yeah, depi bagay la apwopriye, pa lage vye bagay sotiz non. Depi w lage tout sa w bezwen, sa ki bon, sa ki e trè bon oubyen sa ki pa bon tou. Men e pa bagay ki k ap deranje w avèk deranje fanm ou non. Bagay ou lage depi w renmen sa w ap fè a, fè li. Eben, ann gade atis sa ki se, e, kòman misye rele? LF, The Plug, Le Plug, m pa konnen kòman misye rele, men ann amize nou avèk chante misye a. LF Plug Star. Ok. Se mwen menm Bout Britis. Bout Britis, atis la rele Bout Britis. Kèt, jan misye sone nan zòrèy, m pa t atann misye sone fò konsa non, atis la sone byen fò nan zòrèy mwen, Bout Britis. Mizik sa rele mechan. Se pou ou wi, ou ki te kite m, ou te kite m. Enben ok, tande m pou wè. Ou di ou renmen m anpil, ou di m w ap fou pou mwen. Oh, Bout Britis gou wi, Bout Britis gou! Ou fè m renmen avè w, apre sa ou kite mwen. Sa sa vle di? Ou. Kameramann nan trè trè fò, ou wè jan kameramann nan ap byen pran atis la, epi atis la, wa di e sèp, wa di e sèp ok. Yeah, atis la byen kanpe, tèt li byen penyen, bèl chemiz li, yon gan nan men l, wa di e Michael Jackson. So, bout Britis ap ba yo wi. Ou mechan sa vle di, ou mechan sa vle di, ou mechan ou pa marye avè m, epi w kite avè m, sa vle di, ou mechan sa vle di, ou mechan. M pa t gen kòb ou kite avè m lè m ap travay m ap. Kèt, atis la pa relax pou l chante non, atis la move, li sere dan l, e sa fè w wè li sonnen konsa. Sa vle di lè m ap travay. Atis la twò sere, atis la dwe relache machwè l pou l ka chante pi byen, pou vwa a ka sonnen yon ti jan pi byen. Paske e pa sèl misye ki fè travay sa deja. Ou sonje te gon mizik ki te sòti an Ayiti ki te rele Babay Nicole, babay, babay Nicole. Yon mizik konsa Babay Nicole te ye. Men Babay Nicole te yon ti jan plis komèsyal ke misye. M pa konn si misye pa komèsyal tou. Ou gen pou wè gen radyo Ayiti k ap jwe misye trè trè byen la. Ap fè w egrèt. Gade yon dans! Gade yon dans! Si gen yon moun ki gon mennaj kite kite l leve on dwèt anlè epi di ou me. Se yon moun ki gon mennaj kite kite l leve yon dwèt anlè epi di ou mechan! Ou mechan. Jan mwen libere konnya. Danse pou li di gadon moun ou pèdi. Purchase your tracks today. Cheri men s wi. Gadon moun ou pèdi. Gadon moun ou pèdi non. Gadon moun ou pèdi. Anvi tounen, m pap tounen mechan. Sa vle di ou mechan, sa vle di ou mechan, ou pa. Men misye mechan tou, li ta fè efò, li ta fè efò pou l mache a mizik lan, men misye mechan nan yon sans wi. Li ta fè efò pou l mache a mizik lan, men menm si ou pa konn chante, men ou mechan tou bout britis, but bèl vibe. Epi, li montre w li gen yon bèf tou, e pa nenpòt Kadilak ki dèyè misye la non, e pa nenpòt Bentley non, yon bèf, yon gwo bèf blan, sa vo nenpòt machin. Pa marye avè m epi w kite avè m sa vle di ou mechan sa vle di ou mechan sa sa vle di sa vle di ou mechan ou pa marye avè m epi w kite avè m sa sa vle di sa vle di ou Ou mechan, sa vle di ou mechan, ou pa marye avè m, ou mechan, sa vle di ou mechan, ou pa marye avè m. Mechan, ou te fè m anpil pwomès. Tande m pou wè, m pa t gen kòb ou kite avè m lè m ap travay m ap fè w egrèt. Purchase your tracks today. Oh man, entènèt mwen ap bay pwoblèm. Entènèt mwen mechan wi, mechan l kanpe bout britis nan wout la. Bout britis. Ba yo konpa bout britis. Sa sa vle di? Sa vle di. Sa sa vle di? Si gen yon moun ki gon mennaj kite kite l leve on dwèt anlè epi di ou mechan mwen libere konnya danse pou li di gadon moun ou pèdi. Ou mechan, ou mechan, ou mechan. Gadon moun ou pèdi. Ou mechan, gadon moun ou pèdi. Ou mechan, ou mechan. mechan, ou mechan. Ok. Oh. N ap di bout Britis mèsi, mèsi, mèsi pou mizik sa, mèsi paske l lage l konsa. M ap di w, e pa bout Britis sèlman ki fè sa, gon atis isi tou, menm jan sa w wè bout Britis ap fè a, gon pat nèg, gon pakèt nèg sou entènèt la, lè YouTube te fèk ap debite, bagay lontan, lontan, ki fè menm jan de mizik sa yo. M konn on nèg, m ap lage ti videyo l nan fen mizik lan pou w ka wè misye rele As. Ice, mwen ke di As. Ice JJ Fish. E menm jan avèk Bout Britis misye ye. Men misye gen plis bagay, plis mwayen ke Bout Britis. Men Ice JJ Fish, misye fè on pakèt, on pakèt, on pakèt lajan, milyon sou YouTube. Nan fè sa sèlman. Sa w wè Bout Britis ap fè a, e sa misye te konn fè isi. M pa wè misye souvan ankò, m pa wè misye poste kèk bagay sou YouTube. M ap lage yon ti bout nan mizik misye a, nan fen mizik Bout Britis la pou w ka wè, e pa sèl Bout Britis ki fè jan de mizik sa. Paske entènèt la e pou nou tout li ye, entènèt la men kòman l ye. Ou bon, ou trè trè bon, moun ap gade w. Ou mal, ou trè trè mal, moun ap gade w. Ou pa bon menm, ou pa bon ditou. E lè sa w pi bon wi. Eben, bout Britis, ou mechan. Eben, m ap poste ti bout Ice JJ Fish la pou nou ka wè.